Gwo bonjou bonswa, byenveni sou kanal Kraze Tabou. Jodi a nou vin fè yon ti refleksyon sou dosye Roody Boy de son vrè non Roody Petuel Dauphin ki aje de 32 zan, nou konnen ki atrape viris ki ap fè ravaj nan mond lan aprè yon vwayaj li te fè an Fwans. Roody lopital li ap pran swen. Nou konnen Roody se idòl jenès la, tout moun renmen atis la, se yon atis ki chaje ak talan. Men, n ap fè yon ti refleksyon, kòman fè se sèlman Roody ki ap pran swen? Roody pa t vwayaje pou kò l, li te akonpanye de manadjè li e ak lòt mizisyen. Kote moun sa yo? Èske moun sa yo fè tès pou yo konnen si yo genyen ak si yo pa genyen viris la? Ministè de la sante fè nou konnen se 2 ka ki genyen. Kòman yo fè di se 2 ka ki genyen, yo ki yo pa fè tès pou moun sa yo ki te nan ekip Roody pandan vwayaj la? A mon avi pèp ayisyen gen plis moun ki kontamine ak viris la. Lòt kesyon m ap poze, èske Roody te sot nan vwayaj li antre li pa t anbwase madanm ni, li pa t anbwase pitit li, li pa t pale ak sèvant lakay li, pa t gen zanmi ki te vin vizite l pou yo te chita brè bay blag? Kòman ministè de la sante fè di se sèlman 2 ka ki konfime? Èske yo chèche antouraj Roody pou yo mete yo an karantèn, fè tès pou yo konnen si yo genyen ak si yo pa genyen l? Imajine w si moun sa yo ki te nan ekip Roody pandan vwayaj la enfekte. Moun sa yo pa fè tès, y ap kontamine fanmi, zanmi yo tout kote yo pase. Si fanmi Roody, madanm ni, pitit li, sèvant ki te lakay li, zanmi ki te vin vizite l enfekte, moun sa yo pa fè tès, y ap kontamine lòt moun. Nou wè kòman ka a grav ann Ayiti e viris sa pwopaje byen rapid. Mwen menm mwen wè se pou ministè de la sante te pran responsablite chèche moun ki te nan antouraj Roody, mete an karantèn, fè tès, se aprè sa yo ta di men konbyen ka ki genyen vrèman. Men afè se 2 ka a se pawòl pou fè ti pèp la dòmi. E mezanmi si viris sa anvayi Ayiti, ap gen anpil viktim. Ayiti pa pare pou konfwonte viris la. Imajine w pou 10 milyon moun, se sèlman 124 kabann ki gen nan ijans pou tout peyi Dayiti. E ministè de la sante fè nou konnen pa gen lajan paske bidjè yo se 4 pousan. Pa gen oksijèn nan sal ijans yo. Bagay ki pi bazik la yo pa gen l, yo pa gen gan. E pi fò lopital leta ap fè grèv, sa vle di menm si yon moun ta gon pwoblèm, si w pa gen lajan se nan lopital leta ou pwale, ou deja KO. Doktè yo menm di yo pap pote tèt yo enfekte. M pa ba yo tò. Imajine w si gan ki pi senp, ki pi bazik ki pa genyen. Kote ekipman pou yo pwoteje tèt yo? Bagay la grav mezanmi bagay la grav. N ap priye pou Roody pou li kapab reprann li. Paske nan afè peyi bloke sa menm si yon moun al nan lopital prive ou gen lajan ou konnen ou ka al nan lopital prive ou ka mouri ak lajan k nan menw nan. Ap rive yon lè lopital yo ap manke materyèl fò yo bezwen achte materyèl. Kote materyèl sa yo ap pase pou yo vin jwenn li kote tout kote bloke avyon pa vole anyen pa moute anyen pa desann sa. Lè lopital kòmanse manke materyèl menm si w gen lajan, ou ka mouri ak lajan nan men w. Mwen ta swete gouvènman yo, moun ki nan pouvwa yo ta pran yon leson. Paske yo pa mete bon lopital nan peyi a, yo gen espwa depi yo malad pou yo pran avyon yo vole al pran swen lòt kote. Ebyen papa men ni. Kounye a tout kote bloke, m ta vle youn nan yo tonbe malad pou m wè kibò yo pral vole ale. Si se pa nan peyi a pou yo rete pou yo pran swen. Pou mwen eske lajan yo nan moman sa y ap mache mete tout nan tout bank tout kote a ka ba yo lavi. Panse sou sa. Nou menm mezanmi m ap tann nou kòmante bay ide nou. sou sijè sa paske bagay la grav, ka a grav pou peyi a. Tchaw tchaw.